M ap gade aprè videyo sa si n pa pran konsyans. M ap gade si n pa pran konsyans. Paske m pa konn konbyen tan videyo sa genyen depi l lage. Men m panse ke m t ap kòmanse wè zam yo chavire sou nèg ki te ba nou yo a. Nèg ki kenbe peyi a an otaj, espesyalman nèg k ap dirije peyi sa yo. M panse m t ap tande kèk minis kòmanse mouri, kèk senatè, kèk ansyen depite, kèk ansyen direktè. Konprann? M panse m t ap tande moun sa yo kòmanse ap mouri deja. Paske mesye m ap di n sa. Si w wè nou kite nèg sa yo kòmanse met men sou yo, y ap touye nou tout. E lè yo vin nan katye popilè yo pa sèl nou menm k ap viktim. Gen lòt inosan k ap viktim tou. Mesye poukisa n pa met a pèp la nou fè yon revolisyon mesye? Kot sa n pa ka fè a? Poukisa n pa met a pèp la mesye nou fè yon revolisyon? Nou bay peyi yon souf mesye. M panse l ap bon pou nou. M konnen anpil moun pral gen pwoblèm avè m so anpil moun ka chwazi pou m pa egziste sou tè sa ankò. Bon, m kapab di zafè. Zafè paske genyen kale deja. Sa kale yo pa bon, yo bon pase m. Men mesye m vle n pran konsyans mesye. Pran konsyans de tèt nou mesye. Pran konsyans de eta nou mesye. Mesye, m pa kache di n nou fè peyi anpil mal wi mesye. Dam sa k ap kriye la, rele anmwe lanpye n la mesye. Nou ta sipoze tou chanje bagay yo faz wi. Nou tou fè peyi a viv an 86 wi mesye. Kot sa n pa ka fè peyi a kado a mesye. L enpòtan wi mesye. E nou k ka fè peyi a mesye. Se degaje n pou n fè l wi mesye. Se nou k gen zam nan men n. Pèp la pa ka goumen a nèg yo. Poukisa n pa kanpe nan kan pèp la mesye. Nou sibi tou mesye. Nou viktim tou. M pral fè n tande kòman dam nan ap kriye. Kòman dam nan ap plenyen lan pye nèg yo. Kòmsi padon l t ap mande nèg yo. M pral fè n tande. Sou wout Dèlma nou an machin. Misye ta nan senkyèm ane inivèsite. O Bondye, mesye! Tanpri cheri doudou m yo. Nou se Ayisyen, menm san, menm drapo a. M p ap janm chanje nasyonalite m pou kèlkeswa peyi. E m konnen menm a dènyè minit Bondye ap bay Ayiti yon chans. Mesye tanpri cheri doudou m yo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avè nou. Gade ke dlo nan je m sa k pote tristès nan lavi nou. Ke nou chanje, pran yon lòt desizyon, pran yon lòt inyon. M gentan konnen depi nou gentan nan je pèp la nou se yon mas maske. Gade mesye chèche kote depi nou ap gate vi nou Bondye ap pwoteje nou. Lanmò pa dous. M renmen nou wi mesye. E pa paske m renmen sa n ap fè a non, paske se san m nou ye. M te renmen pou nou pou nan mikwo pou n ap temwanye pou n di kot Bondye soti avè nou. Alò la, m kwè n sot tande, malgre tout mal nou fè peyi a, malgre tout san n koule, dam nan still ap priye Bondye, l ap mande padon pou nou, l ap mande gras pou nou. Li renmen nou anpil, nou se san l. Kòmsi nou menm, lè n pran moun, n ap tiye l, n ap fè l kèlkeswa. Kè n pa janm fè n mal. Nou pa janm santi moun sa pa merite lanmò. Nou pa janm gen yon kè k di n non pa fè sa. Kòman n santi n? Ki kè n genyen nou menm? Malgre nou tiye tout moun sa, l gen fanmi l ki viktim anba men nou. Li di Bondye ap toujou beni nou. Li renmen nou anpil. Gen koze toujou. Pito n fin tande. Ban m ba n tande rès la pou n wè ki koze k gen nan peyi sa. Souple cheri doudou m yo fè sa pou mwen. Fè l pou lesyèl, fè l pou fanmi nou, fè l pou pitit nou. Yo ka pran w demen la yo pran manman w. Madam, talè, talè. Madam Ruth. Wi. Wè jan w ye a la? Wè jan w santimantal, w emosyonèl? Wè si gen plizyè Ayisyen k tankou w, peyi a te ka chanje. Mesye, Peyi a t ap gen plis konsyans. Ban m di w, di w langyèt manman w cheri l p ap itil mwen anyen. Di w sansal, di w vagabon, se sa k pral itil peyi a. Se peyi m mwen bezwen mache. Lè m ap gade ti kaka Sendomeng kòman y ap maltrete Ayisyen, m nève. Se dyab la k konplis. Nou kite vye espri kòmande nou mesye. Ba Jezi lavi nou. Nou pou ryen, se jan yo itilize nou an. Se jan yo maltrete nou an. M konnen gen grangou se vre. M fè tout vi m nan mizè nan grangou tou wi mesye. Men gon jou m konnen l ap jou pou mwen kanmenm. Gen fwa m ap viv aletranje manman m ap rele m l ap di m li pa ka manje l grangou. E pa anyen serye m vin regle non. M te gen kote m te ka travay nan peyi m wi, m se yon fanm vanyan wi. Mesye silvouplè nou chanje, fè reyinyon, pale, nou menm ankò e nou k gen zam, e nou k, ou panse paleman k pral met peyi a sou pye, nou menm wi k ka chanje l. Fò ini nou pou nou. Mesye yon sèl bagay map di n mesye. Si n kite nèg yo vire bagay la sou nou, se nou k pral viktim. Banm plis pwoblèm se paske nou tout se viktim. Nou viktim tou mesye, nou viktim de leta, nou viktim de sektè prive, nou viktim de tout sans mesye. Nou pa rann kont ke n viktim. Malgre se nou k gen zam, se nou k ap fè fè e defè, men n pa rann kont si n viktim. Mesye n ka konprann, anpil nan nou te ka direktè, nou te ka avoka, nou te ka doktè, nou te ka enfimye, nou te ka kontab, nou te ka enjenyè, nou te ka nenpòt bagay anndan peyi a, nou te ka prezidan, senatè, depite, tout sa. Sa k prezidan, k senatè, k depite yo pa bon yo bon pase nou. Se pa lekòl yo te ale tou. Se pa klas yo fè. Men mesye, nou viktim tou. Nou viktim tou mesye. Men pou ki rezon n pa di ke ann met tèt nou ansanm, n ap fè yon revolisyon pou n wè si n a retire peyi sa a nan sa l ye a. Peyi a bezwen sa mesye. Peyi a bezwen sa, l ap bon pou peyi a mesye. Mwen menm, m pa gen pou m di n plis ke sa paske plizyè moun pale avè nou, nou tande yo. Men mwen menm, si ke nou pa pran yon wout revolisyon, nou met ansanm a pèp la pou n goumen anfas nèg sa yo mesye, nou mèt kwè m, konsekans lan n ap peye l. N ap tèlman peye l e l ap trè di pou nou. Nou konnen nèg yo gen tout bagay. Yo ka vin a minista, yo ka itilize menm lapolis la, yo ka pran kèlkeswa kò depi yo bezwen detwi nou, y ap detwi nou. Nèg yo pa bezwen n mesye, n konnen yo pa bezwen n. Depi ke misyon nèg yo bezwen nou fè pou yo a, misyon an fini, nou gentan konnen y ap manje n grenn pa grenn. Nou tout pral mouri. Poukisa mesye, malgre nou se bandi, nou se mechan, bay peyi a sa non mesye. Bay peyi a sa. Mete ansanm a pèp la revòlte. Epi n ap tou soti ewo anndan peyi a mesye. Se ewo n pral soti wi. Lepase yo p ap itil anyen non. Paske menm pawòl Bondye di l, yo pa peye kòmansman. Se fen an ki pi enpòtan. Chanje zam yo djòl mesye. Vire zam yo, chanje yo pozisyon.